Guys, bonjou, bonswa, sa pral depan nan lè ke wap gade ti bout videyo sa. Ebyen, nou pote yon bòn nouvèl pou ou. Se sak fè non chanèl nou ki se Nouvèl Imigran an Repiblik Dominikèn. E ou menm si w fèk tonbe sou chanèl sa tou, pa bliye pou w kapab antre nan fanmi sa ki se Nouvèl Imigran, pou w kapab konnen sa kap pase an Repiblik Dominikèn. Jodi a nou vini avèk yon nouvèl pou ou pou n fè w konnen. Ou menm ki te enskri nan plan imigrasyon yo te mete depi an 2014 lan, konprann, pou Ayisyen ki pa t gen papye nan tè a. Ok, si w te enskri nan plan sa a, ou te gentan gen jwenn chans enskri nan plan sa a. Ou te gen fich blanch lan, ou pa t janm jwenn anyen menm. Ha! M gon bòn nouvèl pou ou. Sa w gen la kè w ap sote la a? Poze w trankil. Si w gen fich blanch lan nan men w, ou pa janm jwenn oken kanè. Ebyen, gen solisyon pou ou. Depi fich la pa t pèdi, w ap jwenn twazyèm kanè sa a. Twazyèm kanè y ap bay la la nan imigrasyon Repiblik Dominikèn nan. Epi tou, si w te kouche papye w, ou pa t jwenn li tou, rejwenn nou. Haa, ou sezi, ou etone, nou gen bwa dèyè bannann nou nou menm. E sa k fè nou son nèg ki entelijan, lè nou antre yon kote, nou toujou bat pou n chèche fòmasyon, nou toujou bat pou n gen yon kontak anndan menm. Haa, e si ou pa gen moun ki pou depoze papye a pou ou tou, ou te mèt gen yon paspò ki espire, rejwenn mwen. Rejwenn mwen. N ap fè tout papye imigrasyon mande yo, n ap fè yo pou ou. Nou pa nan bay raketè kap vin di konsa ke yap fè sa, ap fè sa, pran lajan nan men moun yo pa ka reyalize anyen non. Nou menm, nap baw sèvis. Nap fè lèt travay pou ou, papye de bòn vye mès, kondwit, ou konprann sa m di w la non. Nap rezoud tout pou ou. Ebyen, nou pa vin pèdi tan avè w. Senpman, wap rele nou nan 8 29 540 52 88. Nimewo sa a, ou wè nou ba ou la, nan ekran. 8 29 540 52 88. Èske wap rele? Pa bliye pataje videyo sa. Gen anpil Ayisyen ki gen ti fich la la, ki pa janm jwenn anyen. Men depi w gen yon paspò senpman, li mèt espire, oubyen w gen yon paspò nèf, chèche mwayen jwenn avè m nan nimewo telefòn sa. Epi imigrasyon ap ba w twazyèm kategori kanè sa a ke n ap itilize la. M pral, m pral, m pral moutre w ki twazyèm kategori kanè y ap ba w. Men ni. Men ki twazyèm kategori kanè imigrasyon ap ba ou a. Men ni. Nouvo a. Se pa ansyen. Ok? Sa vle di, imedyatman ou kontakte nou, ebyen n ap fè w jwenn papye w rapid. Ou menm ki gen 2 zan, ki kouche, 1 an, ki pa jwenn anyen, chèche mwayen jwenn avè nou. Men ni. Ok? Tchaw tchaw.